zam, gen mizik mwen fè. M toujou gen zam mwen sou mwen. Si yon nèg vle m vire game nan nan men m ka vire l. E Lewa te mèt tap di l gen sesi, l gen solèy, gen bout, e bullshit. Ou wè Lewa kap di l nèg New York la, m ka kòmanse fè Lewa check in lè l vin New York. I swear to God. I I swear to God. Live sou Instagram. Gen mizik mwen fè. M toujou gen zam mwen sou mwen. Si yon nèg vle m vire game nan nan men m ka vire l. E Lewa te mèt tap di l gen sesi, l gen solèy, gen bout, e bullshit. Ou wè Lewa kap di l nèg New York la, m ka kòmanse fè Lewa check in lè l vin New York. I swear to God. I swear to God. Tout Haitian mafia nèt ki gen New York ye avè m yo ye. But Lewa, game nan pa gen kòb ladan. Se ti like a views wap chèche, relax. Gen de limyè wouj pa boule yo Lewa. Lewa pa boule yo. Gen limyè wouj pa boule yo Lewa. Wap manje manje m, wap bwè, wap bwè drink mwen, wap pran woulib nan machin mwen, epi kounye wap pale kaka nan live men. Wap fè kaka men. E ba ou fè lè, si m te yon nèg ki trèt, ou te wè ak ou tounen New York la ankò, epi lè m fout ou yon woulib, epi m fin mete w pi ba, epi pandan m mete w pi ba, epi m tounen met kagoul mwen nan figi m, epi m fè yon mechanste men. M pa bezwen bullshit sa yo men. Lewa ou pa konnen m men, ou pa konn ki vi m fè bwòdè. Ou just wè Topson, patnè Chudley, l ap rape, l ap this and that. Ou pa konnen m men. Mesye, wè, Miami bon anba live la, mesye, mwen menm, mwen menm ban m di w byen, ban m di w byen, brother, e, tout moun la nèt konnen, tande. Li ka moulen yo, li ka pase yo anba pye, li ka tout moun la nèt. Ti Jezi Lewa. Ban m, pèmèt mwen, Chudley, Fredly Jean Baptiste, pèmèt mwen rebay misye yon kout langyèt manman w ankò. Ko langyèt manman w Lewa, ou pa ka fè Ti Jezi yon mèrd. Ni nan medya, ni okenn kote, ni nan bullshit. Ok Lewa. Kalmate. Topson, kalmate. Ok brother. E jan Miami Boy di a misye, biznis lan son ti kal biznis li ye, youn bezwen lòt. On ti kal biznis pou nèg ki ladan yo. Yeah monchè tande non pou m pa bliye man. M wè w gen Fredly Jean Baptiste nan men w big man. M te bezwen fè yon entèvyou avèk misye man. Pou misye fè yon entèvyou avè m. Ou konprann? Ay m wè misye ap byen demare la nan bay entèvyou yo man. Ou konprann? M renmen vibe misye man. Si misye nan town nan toujou man. Ou konnen m gen studio m Brooklyn. Bèl bagay, bagay grandyoz so nou ka fè yon bèl entèvyou epi m gen lòt lokal tou man. So nou ka fè yon bèl bout entèvyou bagay sa yo ansanm avèk misye man. Fè m konnen si w ka fè sa posib baz. Aha. Sa n t ap chache a nou jwenn ni. Sa n t ap chache a nou jwenn ni. E pa nan betiz nèg sa pase moun.